Katran Leta ap batay avèk bandi. Katran. Lanmò 100 jou di l fè 11 an gang. Jovenel pa ka fè 5 an sou pouvwa Teriel. Ou tande l di, li di sa. Li di sa nan zòrèy ou. Li fè 11 an gang. Prezidan pa ka fè 5 an sou pouvwa Teriel. Chak jou n ap fè cho elikoptè, n ap fè cho, n ap voye moun al goumen. Nou di nou vin ak Kenya. Kenya pa janm fè anyen. Nou peye Kenya pou granmesi. Nou peye gouvènman pou granmesi. N ap fè Ayiti gaspiye lajan. N ap gaspiye milya. N ap gaspiye milyon. Pèp la ap soufri chak jou. Pa janm gon solisyon. Ayiti toujou nan kaka. Chak jèn ki vle pale de peyi nou vle tiye l, nou akize l kòm gang, kòm vòlè, paske depi jèn nan chwazi defann peyi l, nou akize l kòm vòlè. Nou pa pè depanse milyon pou nou tiye jèn gason, pou nou tiye jèn fi, pou nou tiye jounalis, pou nou tiye etidyan, pou Ayiti sa. Paske se pou nou Ayiti bèl, se pou nou Ayiti bon, se nou k ap fè lajan. Men ti granmoun yo, e jèn gason k fini lekòl k ap jwe domino chak jou. Gen jèn gason se domino y ap jwe chak jou, y ap soufri nan yon kwen. Yo santi Ayiti pa egziste pou yo. Yo rayi peyi a. Pandan yo kalifye. Poukisa ou vle tiye m kounya? Poukisa ou vle vin chèche m nan Mexico pou fè y ap chèche m nan èpòt? Paske m ap defann peyi m. E m mande lapè, e pa paske m gang ki fè m mande lapè. Men se manman m Ayiti, papa m Ayiti. Lè w bay nouvèl ou di ti cha tire moun. Lè w di ti cha tire moun, lè w di polisye tire moun. Manman m ka mouri nan yo wi menn. Papa m ka mouri nan yo wi menn. Gon kouzen m ki ka mouri nan ti cha wi menn. Ou menm ou Kanada wi menn. Ou menm a Morvan n ap kale fwochè, n ap kale drip nou Kanada wi menn, nou Etazini wi menn. Ou gentan rich deja wi menn. Kite peyi a mache non mesye. Poukisa w bezwen akize m kòm vòlè?